Chers amis de YouTube, je dis un grand bonjour à chacun de vous. Maten sa, m ap prezante nou yon videyo, yon videyo ki pral pèmèt aske nou jwenn yon teknik, une méthode que j'appelle une méthode régénératrice, k ap pèmèt aske nou dekouvri reyèlman kiyès nou ye, e answit k ap pèmèt aske nou dekouvri pou ki rezon nou ap viv e ki vrèman bagay k ap pouse nou aji. Nou sonje semèn nan m te fè yon videyo sur la découverte de soi ki te pale de tout d'abord la connaissance de soi, nou dwe konn kiyès nou ye, e answit ki te pale du pourquoi de la vie, nou dwe konnen pou ki rezon n ap viv, kisa ki pouse nou ap aji, kisa ki fè chak jou nou vle aji, kisa k fè nou vle devni rich, kisa ki enpeche nou devni rich, tout sa. Mentnan, kòm m sot di nou, teknik lan li senp, w ap jis leve, ou jis leve yon maten, yon aprèmidi, a nenpòt ki lè ou vle, ou ale yon kote, yon kote ki gen bon ti pye bwa, yon kote ke w kapab o repo, ou kapab jwenn ou nan yon silans total, kote ke w pap gen pèsòn moun k ap vin nwi w, ou pa pran telefòn avè w, ou pa pran absoliman anyen avè w. Si w vle, ou ka pran yon plim avèk yon kaye oubyen yon kreyon. Epi, ou ale, ou chita. Ou pa panse a kay, ou pa panse a machin, ou pa panse a lajan, ou pa panse a anyen. Konsantre w sou ou. Toudabò, pou kòmanse, ou pral kòmanse obsève respirasyon w yo. Ou pral kòmanse obsève respirasyon w yo. Kòmanse obsève chak respirasyon. Obsève chak respirasyon. Kòmanse obsève respirasyon yo e otomatikman ke w ap kòmanse obsève respirasyon w yo, ou pral santi ke w kòmanse ap antre à l'intérieur de vous. Mentnan, yon bagay ke nou dwe evite, fò n sonje ke nou pa ni santiman nou yo, nou pa ni emosyon nou yo, nou pa ni pè ni chagren nou yo, nou pa dezi nou yo tou. De ce fait, pa idantifye nou nan moman sa, piga w idantifye w a dezi w yo, piga w idantifye w a chagren, a pè oubyen anksyete, a santiman, emosyon, non. Menm si w resanti nenpòt ki bagay, pa idantifye w a li. Kontinye rantre nan ou menm. Kontinye rantre nan ou menm. Mentnan, otomatikman ke ou kontinye ap antre nan ou menm, ebyen kisa ou konnen ki pral pase? Ou pral vin santi ke ou kòmanse jwenn ou nan yon eta de pè enteryè. Poukisa? Se paske i gon bagay ke n konn fè, yon erè ke n toujou fè, n ap viv, men n ap viv enkonsyamman san n pa rann kont. Nou pa janm rann kont ke n ap viv enkonsyamman. Poukisa? Se paske lefèt ke nou wè nou leve nou benyen, nou mete rad, nou al travay, nou fè tout aktivite, nou panse se des activités conscientes. Non, se pa vre. N ap fè tou sa yo enkonsyamman. Paske kò a li menm, li te gentan pwograme pou fè tout bagay sa yo. Ebyen, otomatikman ke ou kòmanse ou jwenn ou nan eta sa, ou pral pase nan yon etap ki rele obsèvasyon de soi. Ou pral kòmanse ka obsève ou. Lè ou gen tèl santiman ki monte, èske se yon santiman de negativite? Èske se yon santiman de pozitivite? Lè se yon santiman negatif, ou voye l jete. Lè se yon santiman pozitif, ou pran l. Kounye a la, ou vin ka kòmanse obsève w. Ou vin ka kòmanse dekouvri, enben, kisa ou vle pou vi w. Èske se bonè oubyen èske se malè? Paske gen moun, yo jis ap viv nenpòt sa k vini pou yo, yo pran l. Men yo menm yo pa janm kòmsi detèmine yon bagay yo vle pou vi yo espesyalman. Men la, ou pral rive nan yon etap kote ke ou ka dekouvri kisa w vle pou vi w. Si se bonè oubyen si se malè. Mentnan, lè w rive nan dimansyon sa, kisa k pral pase? La, ou pral vin kòmanse mèt ou menm. Paske, li klè, la découverte de soi, se pa yon gran choz pase sa, se pa yon bagay ki difisil ke sa. La découverte de soi, se dabò dekouvri ou menm kisa ou ye an swa. Paske, m pral di nou yon bagay, majorite sa nou fè, nou fè yo sous l'influence des autres. Nou fè yo paske moun yo di nou fè yo. Pa egzanp, ou sòti nan lari a, ou pa t janm gen plan pou achte absoliman ryen, epi ou jwenn yon bèl tenis. Lefèt ke w wè tenis lan bèl, ou achte l, ou pa t gen plan pou t achte tenis. Se pa paske w te gen plan pou t achte tenis ki fè w achte tenis lan. Se sèlman paske w wè tenis lan bèl. La, ebyen se yon enfliyans ke moun k ap vann lan egzèse sou ou ki fè w achte l. Se de mèm, w ap mache nan lari a, ou wè yon moun ap manje yon bagay, ou pa t janm grangou, otomatikman ou wè manje a, ou grangou. W ap pase bò yon restoran, ou pa t janm gen plan pou w al achte manje. Otomatikman ke ou pran sant manje a, otomatikman ke w pran savè la, ou santi ke manje a, waw, manje sa ka bon, jan l santi bon la, waw, ou kouri w ale, ou al achte manje. Ebyen, restoran, li egzèse yon enfliyans sou ou. Men ou pa ka dekouvri sa. Ou nan lari a, ou kwaze avèk yon bèl demwazèl. Otomatikman ou kwaze avè l, ou gentan fou pou li, ou gentan renmen l. Se pa paske w renmen l vre, se pa paske w fou pou li vre. Se jan demwazèl la ye a, se jan l bèl la, li egzèse yon enfliyans sou ou. Mentnan, lè l vin egzèse enfliyans sa sou ou, ou al flannen l. Ou al pale avè l, ou pa t gen plan pou sa, ou pa t konnen si w t ap rankontre l, kòman pou w te fè gen plan pou sa? Mentnan, sa pou n konprann nan bagay sa, moun yo p ap janm pa enfliyanse nou. Leksteryè p ap janm pa egzèse enfliyans sou ou. Menm jan ou pa ka enpeche yon zwazo pase sou tèt ou, men ou ka enpeche l fè nich sou tèt ou. Se de mèm, ou pa ka enpeche lòt yo enfliyanse w, men ou ka enpeche ke enfliyans sa yo pouse w fè sa ou pa t vle fè. Ou ka bouke yon bèl demwazèl antre lè ri, li enfliyanse w paske li bèl. Men, se ou k ap al deside èske ou pral flannen l ou pa. Ou ka bouke wè yon bèl tenis, men ou pa t gen pwojè pou tenis. Se ou k pral konnen èske w ap dakò achte tenis lan ou pa. Cela veut dire que lòt yo ka toujou deside enfliyanse nou, men se nou k pwal detèmine èske n ap lèse nou anpòte par l'influence des autres oubyen èske n ap fè sa yo vle nou fè yo. Chers amis, la découverte de soi, se pa yon bagay ki difisil, men il faut que nou rete, m ta kapab di, dans un éternel présent. Sa vle di fò w toujou prezan. Lè m di fò w toujou prezan, kòmsi fò w toujou konsyan de chwa w yo, fò w toujou konsyan de chak panse k ap monte nan lespri w, fò w toujou konsyan de chak bagay k ap pase nan vi w. Se sa la connaissance de soi. Se être conscient, se viv dans un éternel présent. Se kòmsi ou toujou prezan. Paske gen moun k ap viv dans le passé, gen moun k ap viv dans le futur. Kòman yon moun ap viv dans le passé? Moun nan pa janm sispann panse a sa k te rive l. Moun nan pa janm sispann panse a jan l te ye dans le passé. La moun nan ap viv dans le passé. Gen moun k ap viv dans le futur. Moun nan pa janm sispann panse a objektif, a rèv li, a moun ke l ta vle devni an, epi l bliye konsantre l sou sa l ye jodi a pou l atenn objektif ke l gen yo. L ap viv dans le futur. Men, nou dwe viv dans un éternel présent. Nou dwe viv sèlman dans le présent. Être présent, se pi gwo kado ke nou te ka fè tèt nou. Paske otomatikman ke nou prezan, n ap pral ka rive dekouvri sa k ap pase nou yo, n ap ka rive konprann yo. Paske m te di nou sa, le corps humain est une machine. Men mentnan, nou ka soti de etap machin nan. Nou ka soti de etap machin nan. Pou n soti de etap machin nan, fòk ke nou admèt ke nou s on machin dabò. Otomatikman ke nou admèt ke nou s on machin, ebyen la, nou pral ka kòmanse kontwole machin sa. Otomatikman ke nou kòmanse ka kontwole machin sa, ebyen, n a pral soti nan etap machin nan. Cela veut dire que, chers amis, m eksplike nou teknik lan, li ase senp. Se pase yon ti tan avèk ou pou dekouvri kiyès ou ye. Paske pèsòn moun pa ka ede w dekouvri kiyès ou ye. Ou p ap janm jwenn sa nan yon liv. Ou p ap janm jwenn sa. Kenn gourou sou latè pa ka fè sa pou ou. Kenn pastè, kenn prèt pa ka fè sa pou ou. Se ou menm sèl ki ka fè sa pou tèt ou. Se menm jan, ou ka al wè yon gourou, ou ka al wè yon bòkò, li di w pral mouri demen si Dye ve. Se menm jan ou ka al lopital, doktè a di w pral mouri demen si Dye ve. Se ou, se ou ki dwe konnen èske w ap admèt sa, èske w ap aksepte sa. Otomatikman doktè a di w pral mouri demen si Dye ve, depi w mete nan lespri w, w admèt sa, w aksepte ke w pral mouri, ou deja tou mouri. Ou deja tou mouri. Poukisa? Se paske lenkonsyan, le subconscient ki resevwa mesaj sa a. Ou di subconscient w ke m pral mouri, l admèt li, epi w mouri. Chers amis, m gen anpil bèl konsèy pou m pataje avèk nou sou le développement personnel, sou la spiritualité. Pou n fè sa, li gon sèl bagay ou menm ou gen pou fè, ou menm k ap gade videyo sa, se abòne a chanèl YouTube la. E answit, aktive klòch de notifikasyon an pou pèmèt aske chak videyo m lage, otomatikman m lage l pou se premye moun ki resevwa videyo sa. Sonje byen, yon sèl fason ou ka ede m, yon sèl fason ou ka ede m pou m kontinye fè videyo pou m ede w, se kisa? Se kisa frè m? Ebyen, se pa lòt bagay. Abòne a chanèl YouTube la. Ke Bondye beni nou richman. Tchaw tchaw.